anvi pran atak. 3 blende yo, nou pa bezwen fè yo dòmi lan baz. Nou mèt tou fè yo dòmi lan ti bwa. Fè yo dòmi lan ti bwa pou n ka vin atake m. Nou mèt melanje, pran tout ti baz grapyay nou yo, tout ti alye nou yo, melanje pou n vin atake m. Apati de demen madi a, manman, manman m pa pase Matisan. Papa m pa pase Matisan. Pèp la, e pa yon lòd m pase nou non, yon konsèy li ye pou n pa viktim sou kont mwen. Bay nèg yo espas la, bay nèg yo tèren an pou yo ka atake m. M bon, paske m wè gen nenpòt 3 blende men m anvi resevwa atak paske bagay ki rele resevwa atak pou m ap kouri a m poko janm sibi sa. M anvi sibi sa. Bay nèg yo espas la, apati de demen si Dye vle menm. Lè leta pran reskonsablite l, n a pase Matisan. On chen pase Matisan, l mouri. On chen twò gwo, on rat. Paske lòd ki pral bay la, nou mèt tou rele, a mwen, apati de demen madi a la, nou mèt tou rele Matisan, Iran, Iran, si n vle Iran, n a rele l Irak. Wi, Matisan, aktyèlman la se yon lye de konba. Ahan. Ok, m fè mesaj la pase pou moun yo pa viktim sou konsyans mwen. Jodi lendi, demen madi a. Tanpri pèp la, pa pase, bay nèg yo espas. Paske si n pase n ap viktim wi. Nenpòt moun ki pase pou e nèg ti bwa l ye mwen. Nenpòt moun ki pase sak sou moto e nèg ti bwa ki pral dèyè bal. Moto pase e nèg ti bwa ki pral dèyè bal. Machin pase e nèg ti bwa ki pral dèyè bal.